Sèl sa m konnen, sa k ap pase Ayiti la kounya, pa gen youn nan moun yo ki inosan. Gouvènman ladan l, opozisyon ladan l, sektè prive a ladan l, menm entènasyonal la jwe patisyon pa l ladan l. Lajenès, li rete a nou menm kounya pou n deside si n ap kite Ayiti fini ou pa. Li lè pou n fè yon revolisyon, pou n met sistèm san manman sa, san kè sa yo atè. Pou n chanje Ayiti. Sinon, pitit nou, pitit pitit nou, p ap janm konn bonè, p ap janm fyè de ni nou menm, ni de Ayiti. Sistèm sa a, sistèm dan pouri sa a.